Ah, li tèlman fè bon deyò a, m deside pran lari, ou konprann? Ti manch raz, tout pantalon, ti pantouf, ou konprann? So, ap pran lari, paske fè bon anpil deyò a. Machin nan tèt anba. Ah. Hi, Cooking with Tati Gang. Hi. So, gade m nan glas la. Mwen sot nan Walmart. So, mwen sot nan Walmart, mwen sot achte bagay pou manje. Mwen sot achte groceries. Epi m te konsa, ban m fè yon ti video pou nou, just in case nou anvi wè l. Just in case nou anvi wè sa m achte, m di m ap fè yon ti video paske yo anpil. So, I'm like, why not? So, anvan menm ke w antre nan video a, go like, share, comment, subscribe. Please, pa bliye abòne a chanèl la. Envite zanmi nou vin abòne, epi di m kisa nou anvi wè m poste pou nou. So, m eseye poste plizyè tip de video, so nou menm fò nou ban m feedback, di m kisa nou anvi wè, ok? So, mwen grangou. M pa tèlman manje jodi a. Sa m, so, kounye a, m pral montre nou sa m achte, epi m pral netwaye frijidè a. Se frijidè a yon jan. Nou vle wè? Ban m montre nou. So, men tout sa m sot achte yo, tout manje yo. Epi, frijidè a, m pral netwaye l paske li yon ti jan tèt anba. Nou wè? So, m pral netwaye l. M wè kòman anlè a ye. Ooh, m pral fè ji papay. M pral fè ji papay demen si Dye ve. Sa fè m te mete l nan frizè a menm pou l ka glase. M ka fè ji papay. So, m pral fè ji papay demen si Dye ve. So, m pral netwaye frijidè a tèt anba. Wow. Pi anlè frijidè a menm si pa pale. So, yeah. So, n ap tounen. Kounye a, mwen fin mete tout bagay sou kontwa lan. Gen atè a toujou, bagay yo anpil jodi a. Ooh! E gen atè a toujou. So, m pral montre nou sa m achte. So, kòmanse. Kisa m achte? Nou ap kòmanse pa isi. M achte bagay pou netwaye. Sa se disenfektan, sa se te bagay mouye yo pou ka siye sesi sela. Sa se hand sanitizer. Sa se bagay santi bon, ou just louvri, ou mete l nan chanm ou, nan ofis ou, nan twalèt ou. Bon bagay. Sa se dishwasher soap. Sa se aparèy ki lave veso yo, men li. So, l ap mache kounye a, m pa ka louvri l, so yeah. Men li la, so, ban m fèmen l, m ka montre nou, si m pa bliye. So, men li. Ou just mete veso yo anndan l, epi lave veso yo pa byen ranje kounye a. But, men kote w mete savon an. Ban m montre nou kòman savon an ye. So, mete savon an. Ou pral lave, ou pran. Foure l la, m pa ka louvri bwat la byen, m pa ka fè sa. So, just foure l la, epi ou fèmen l. Epi ou fèmen l. That's it. So, m p ap lave kounye a, so just retire. Ok? Ou ka spreye yon chèz, yon tab, whatever. Sa se air freshener, ki also air sanitizer. Sa bay, sa retire odè. Si kay ou gon ti odè, ou ka sèvi avèk sa, li ba l yon bon sant. Li ekstèmine odè. Sa se Clorox, nou konn sa Clorox ye. Sa se savon pou lave veso. Menm blanch, wi, moun yo, eskize m, sot m t ap lave veso talè a. So, pi sa se yon ti bouji, yon ti bouji. Sa prèske fini. So, m te achte sa. Sa se yon ti bouji m achte. Li santi bon anpil. Li santi bon anpil. So, li rele lemon leaves. Lemon leaves and mint. Highly fragrance. Oh. Santi bon anpil, so m achte. Sa se lwil. Sa se lwil. Alright, kounye a, nou fini avèk sa yo, nou pral pase nan vyann. Sa se vyann nan. Nou gen poul, bèl ti poul tou piti, nou achte 3. Nou gen vyann mouli, nou gen kwis poul. Nou gen vyann kochon, m te anvi manje yon ti griyo, m sot di m ap sot mache ti vyann kochon sa a. Epi nou gen shrimp, nou gen kribich, ekrevis. Ok, nou gen laj, epi nou gen sa yo vrèman gwo. M renmen yo anpil. Epi nou gen tilapya filè. So, m ap montre nou ti ji sa, paske m pral bwè yon ti ji kounye a. M swaf, m grangou tout, so, m ap pran avan. So, ou konnen, Ayisyen, nou pa ka pa gen ti ji grenadya nou, so, yeah. M pral pran ti gout kounye a. M gen mayi, m gen piman dou, m gen piman vè, m gen piman dou wouj, jòn, jòn abriko. Nou gen zonyon, ok, epi nou gen ti pen sèk pou salad, nou gen diferan flavor, nou gen cheese and garlic, epi nou gen regular. Epi nou gen ti peti pwa. Dèfwa m anvi fè yon ti manje, ou vle mete sa yo ladan. Epi m achte pwa nòmal. Dèfwa ou anvi manje yon diri sans pwa, oubyen yon diri kole, ou pa anvi, ou pa gen tan pou tann pwa a bouyi, so ou jis sèvi avèk youn nan sa yo. So m gen pwa nwa, epi m gen pwa sa. Alright, epi nou gen green beans. Epi nou gen coconut milk, lèt kokoye. M pa janm sèvi avèk brand sa, se premye fwa m achte l. So m swete l bon, li rele Hemp Bay. Mwen achte l Walmart, epi li organic. So, on verra. So m achte de ladan. Epi nou genyen dite. Mwen renmen dite anpil. Sa se orange passion fruit jasmine. Sa gen zoranj, li gen grenadya, epi li gen jasmine ladan. So, m pral fè yon ti salad anvan m dòmi la, epi m pral bwè yon ti dite avèk salad la. Ok. Pi nou gen nektarin. M pa kwè m janm manje nektarin non. Premye fwa m pral manje l. Si, if I'm not mistaken. M kwè se nektarin sa. Nou gen de, so nou pral manje yo talè la, paske m pral mete yo nan salad la. Moun yo, si nou wè m ap pale vit, se ke m grangou anpil. Alright, epi nou gen tomat. Nou gen tomat. Nou gen ti zaboka nou. Epi nou gen e fwi tou, nou gen blackberries. Sa yo sitou pou breakfast, blackberries avèk raspberries, avèk strawberries, sa se frèz. Flour, nou gen cauliflower. Ok, epi nou gen, nou pral fè jello shot, so m achte sa. N ap fè yon ti ratat demen si Dye ve, so nou pral fè jello shot. Sa se spaghetti. Spaghetti tou konsi ki kase, yo pa long, so li trè convenient. So, spaghetti. Pi nou genyen ti epis. Nou genyen piman. Nou genyen piman, nou genyen piman, nou genyen piman. Sa se hot sauce prefere m. Piman sa vrèman bon. Yo vann li nan Walmart, so degaje w. Epi nou gen Italian seasoning. Epi nou genyen zonyon rache ki sèch, ki seche. Ok? Epi nou genyen oliv. Mwen renmen oliv anpil. E sa se oliv prefere m. Kalamata oliv. Mwen renmen l anpil, so m achte l. Epi nou genyen, sa se bagay pou manje chips, pou ka manje. Kote sa chips yo? Alright, so sa se sòs ou ka fè manje yo avè. Mwen fè manje avè yo nòmal. But m achte yo pou fèt ke n ap fè demen, ki se yon ti atak game night, so m achte yo pou m ka manje avèk chips. Kote chips yo, Jezi? Ok. So, men chips yo, m gen de sachè. So, ou manje yo avèk sa yo. Alright. M gen de diferan flavor. Sa se medium, sa pa tèlman pike. Epi sa se hot. Sa sipoze pike. So, on verra. Pi nou gen pen. Nou pa ka pa gen pen. Mezi m achte yon ti pen. Paske ti mesye yo pa manje pen. Sitou Tony. Epi pen sa, se yon ti naan. Yon pen plat li ye. Li fè bon pizza. So, m Mache epi ti ji nou, ji grenadya, nou pa ka pa gen ti ji grenadya nou. Nou gen ti ji zoranj nou, AJ renmen ji zoranj, so yeah, m achte l pou li. Epi lèt pou mwen, paske mwen pa ka bwè bagay ki gen laktoz ladan l, so m achte lèt san laktoz, lèt ki pa lèt. Epi sa se, m poko janm eseye sa, so m wè l m achte l, so m fè. Epi nou gen ze, yon katon ze, li gen 12 ze ladan. Epi, sa se Malta, m achte yon ti Malta, ou konnen Malta sa ban nou fòs. Sa se tuna. Sa se pwason, pwason ki deja kwit, yo mete l nan sachè sa yo. M ka manje l konsa. But si w mete yon ti epis nan bagay sa, se koupe dwèt. So m achte 2. Epi nou gen cookies. Sa se sugar cookies. Konsi gen de lè w anvi manje yon ti bagay sikre. Alright, so nou achte ti cookies nou. Epi sa se salad. M anvi manje salad, so m pral fè yon ti salad kan m fin fè videyo la. Ok? Epi nou genyen yon gwo sachè, yon gwo sak diri, ou yon demi, m pa konnen. Yon sak diri, e diri jasmine. Men chips ke m t ap di nou yo, men lòt la. Epi nou genyen yon ti byè. Li pa mal non. Li gen diferan flavor ladan. Alright, epi nou gen dlo. Oh! Epi nou gen sa yo, sa yo. Konprann? Epi nou gen cup. Sa se pou atak la demen, si Dye veut, nou gen ti cup nou. Epi nou gen achte aplikatè. Epi m pral montre game ke m achte pou demen yo. Sa se kèk ti bòl m achte pou fèt lan demen tou. Ok, so m achte 3 jwèt pou demen, si Dye veut, si Dye veut. Sa rele Incoherent, gen Taboo. Epi nou gen Hot Wheels. So, sa se pou demen swa. Alright, moun yo, so nou fin wè tout sa m achte. Kounye a m grangou. Poko menm netwaye frijidè a. So, kounye a m pral fè yon ti salad pou m manje. Li deja 11 è edmi di swa. So, li ta, li vrèman ta. So, m pral fè yon ti salad pou m manje. Epi, si m gen kouraj, m a netwaye frijidè a. But, thank you for watching. I'll see you guys nan yon lòt video. Pa bliye abòne, like, comment, you know, epi al chèche m sou Instagram. M ap mete link lan. Oh. Al chèche m nan Instagram, m ap mete link lan nan description box la. M fatige. Bye!